Guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Ban m anonse nou ke, wè lè yon fanm bèl, lè l bèl tou natirèl, li pap fè kòmsi li pap mete fo vant, li pap mete fo mouda, li pap achte koulè. Li se yon bèl bagay wi. Wè nou menm kòm ou menm etanke fi, oubyen etanke fanm, si w fyè de tèt ou, ou sipoze like videyo sa. Ou sipoze pataje videyo sa. Ann gade Bedjine. Gade kòman l bèl. Gade kòman l ye. Paske sa son fanm ki fyè de tèt li. Sa son fanm ki konnen ke natirèlman l bèl. Gade san filtè. Sa n ap gade a la nou pa ka di nou wè filtè ladan l. Nou son bèl fanm ayisyèn, clean, pwòp. Ok? Anpil nèg anvi mòde, anpil nèg anvi, ou konprann? Anvi fè yon seri de bagay. Pa rapò son fanm ki clean, ki pwòp. Ok. M panse ke si w se yon bèl fanm ayisyèn menm jan ak Bedjine, ou pa t bezwen yon chantèz. Ou sipoze like post sa, ou sipoze pataje l, ou sipoze kite yon kòmantè demontre ke ou kanpe dèyè do yon bèl fanm. Yon fanm ki bèl, yon fanm ki byen kanpe, ki gen yon bèl souri, e lè l souri yon kote, hey, tout gason mande anraje, tout gason anvi gen yon fanm konsa, tèlman yo santi se yon fanm ki kòrèk, ki nòmal. Ebyen, pataje pòs sa, ebyen, pataje pòs sa, like li. M ap tann kòmantè nou, m ap tann bèl ti kòmantè nou, m ap tann bèl ti mo ke nou pral di anba pòs sa. M renmen nou anpil, m ap tann nou.